Bwason zo! Pran manje pot bay poul yo dèyè a mwen, tanpri. Epi fè rapid. M konnen lè w rive dèyè a, ou pap prese vini, w ap manje manje poul. Alò la wi, wi byen pase m wi. Sa vle di depi maten li pa ban m yon ti bagay pou manje. Mwen mayi sa, tout mayi sa, li pa ban m anyen pou manje depi maten. M pral griye, m pral griye mayi sa wi. A, m chanje lide, m ba nou yon bagay, ban m tou fè sa. Pwason zo! Pwason zo! Mesye depi talè, depi talè a m voye ti nèg la mesye bay kòk la yon manje mesye li pa janm vini. Ale manje, manje, manje kòk la la dèyè a mesye bon, bon m al gade, bon gade wè jodi a dezòm pèdi avè m. Bon mwen menm si li pa bay kòk sa yo manje a jodi a gade mwen menm sou fyèl li m ap pase gade m ap pran bout bagay touye m ap touye l avèk Bondye a wè gade pikan. Li la, li nan lakou a, gade pike li kite nan lakou a, kounya wap pase pika pike m. Gade mesye, pa misye pa janm bay kòk la manje, gade, gade plezi bwason zo avèm mesye, li pa met dlo pou poul, pou kòk la, li pa bal manje. Alò, alò bwason zo retounen kankannen mayi ankò. Bon gade, lèm jwenn avèl e fyèl li map pete, paske m bal mayi a pou li bay kòk la, li pa janm ba li. Bon mwen gade, wè bwa sa touye map touye l avèl, men bon mwen, men. Pa menm poul yo mawon nan raje a mesye akoz misye pa vle okipe poul yo. Kote menm m soti avèk bwa sanzo sa mesye bon gad yon bwa sanzo ki vini pou pete fyèl mwen mesye m kòmanse granmoun m pa kapab pale anpil bon mwen m sou. Kay la. Ah, m pa nan desann m pa wè frè a menm. Genlè m pa t poko janm leve depi maten. Si m pa wè sa vre. Ah. Ay, Dios mío. Black! Kilè ye la Black poko leve mezanmi gade koze. Nou 2 nan yon kay manman kite mezanmi pou lòt la sèl rete dòmi pap leve li konnen se Ki koze sa genlè dòmi wap dòmi toujou Black? Bon enben tèt chaje. Vini non Black! Bon depi maten sa ou potko leve? Fatige m leve twò ta. Poukisa w te fè ta konsa fò w rantre? Sanble menm kabann ou poko ranje gade eta kabann ap la. Ti dòmi m t ap fè wi sè m. Kòman w ye? Ah m la pitit bon m kouche la mwen nan telefòn nan la. Sa n ap manje la? Kòman maten an pase? M pa ka swa yè swa se sa. M t ap dòmi yè swa m rantre twò ta mwen m santi. E m konnen kòb la manmi te di se ou menm li te voye yon kòb ba ou gentan fini l nan vakabon? Non sa oh sa! Epi ou pa respekte se frè w. Sanble m gran m pa gen kòb pou m fè manje maten an lè m leve m pa kanpe sou anyen bon men m vini mete dòmi w ap dòmi kòman dòmi an pa fè sans èske se sa pou fè pou jèn ti gason ye fò w ap panse pou lavi. Non sè e pa dòmi m pa gate kenn kòb manman te voye kòb manman te voye a se jis m ta achte yon bagay avè l so m pa gen bagay. Epi m nan kay la la si manman voye yon kòb fò w ka fè m konnen sa w fè avè l si vre se pa pou ou l ye se pou nou toulè de bon men m leve la bon kòman maten an pral pase la monchè bon. Mwen sa sa nap fè la, m pa ka konnen. Men w leve men eta kabann ou leve ranje kabann ou Black, kabann nan twò gaye. Mwen santi wi so. Ah. Mwen poko konnen pa. Gade koze. Anyen menm poko. Kot sa w t achte a, montre m li non. Mwen tenis la m t achte a. On tenis sa? Wi, tenis wi cheri. Konbyen kòb yo fè w peye l? 300 dola, 300 dola so. On black koulè tenis sa m wè a w achte pou 300 dola? Ban m di w, fò w gen lajan pou achte youn nan tenis sa yo. Ha, e pa de, e pa de, fò w gen lajan pou achte youn. Epi lè w ap achte kòb la manman voye pou nou de, fò w achte youn pou mwen tou. Epi fò w di m sa. M pa konn nimewo pye yo. M pa konn nimewo pye sèl. Ou pa konn nimewo pye, ebyen ok, lè yo voye kòb la tou ban m kòb pa m nan pou m ka fè sa m ap fè a, dakò? Ebyen ok sa, pa gen pwoblèm. Ah, m ap fè wout mwen. Ebyen ok. Bon, m pap pèdi tan, paske m wè misye ap fè m yon bagay, bon, bon m met bra nan kò, paske m ap regle avè l, paske m pa ka pèdi tan, travay di konsa, avè de misye m ap rann misye sèvis, men bon mwen renmen zèb sa yo, m pa ka gade nan lakou a menm. Pèdi tan pou li, bon mwen, paske m ap pa, m pa ka pase mizè konsa, ap travay di bay misye konsa, pou li kite zèb leve nan lakou a konsa, li pa janm netwaye lakou a, bon m pap di l anyen, al pase mizè, paske lè w wè yon timoun byen alèz. E li nan byen alèz, li toujou ap chache yon fason pou li dezalèz. Bon, m konn sa m ap fè pou li. Daniela! Daniela! Wi, granmoun? Pote yon ti dlo mwen pitit mwen, silvouplè. Ou menm ki abitye. Ok. Epi vin pran gode a, vin epi pou m fè yon ti chita pale avè w tou, paske ou konnen kòman ou se jèn fanm, fò m fè yon ti chita pale avè w, paske nou menm jèn, nou menm jèn sa yo, fò moun fè yon pale avèk nou. Al met gode a anndan epi lè fini pou vin pa, wi, m sifi, m p ap bwè ankò. Epi vini m fè yon chita pale avè w. Pran chèz la chita. Bon, ou konnen fò m pale avè w, paske m wè ou se demwazèl. Ou konnen nou menm demwazèl sa yo n ap viv nan yon tan. Tan an tèlman di, e mwen menm nan tan pa m m te leve lè m te granmoun nan, se pa nan tan sa a nou ye kounye a. Nou toujou ap di teknoloji avanse, fòk nou menm nou avanse tou. Fò m kapab ba w prensip mond lan, fò m kapab ba w prensip tan an. Ò, m wè w se jèn demwazèl, fò w kapab al lavil pou fè ti kò w fre, pou fè, pou mete ti frechè medam ou sou ou. Kòm m wè lapli pa vle tonbe, ti kochon yo ap mouri, ti kabrit yo ap mouri. Ti poul yo menm, m wè ti poul yo ap fin mawon nan raje, yo tounen zwazo, y ap mawon nan raje. Mwen pa kapab ede w la, fò m kapab fè yon voye w Pòtoprens. Epi m ap gade pou m wè si m te kapab peye lekòl pou ou, pou m te kapab ede w. M ap voye w Pòtoprens. Trè byento, m ap voye w Pòtoprens. Men sèl bagay m ap di w. Yon jèn gason la li byen abiye, epi poutan se pa anyen li ye. Paske nan lavi a ou konn fè move chwa tou. Lè w se jèn, w ap leve, ou sipoze poze sanw pou w konn kiyès w ap rankontre sou chemen w, pou w konn kiyès w ap rankontre nan lavi w. Paske malgre yo di fanm gen 7 bonè, men depi nan premye a pou w kòmanse ranje w. Ou gen dwa kòmanse ap pèdi tan w epi w pa janm regle anyen ki serye. M ta renmen w pou w pran bagay yo oserye. M ap voye w Pòtoprens, se pa nan chita al gade jèn ti medam k ap fè yon pakèt de seri de bagay, ni jèn gason tou k ap met pantalon sou bouda k pa nan travay, ki nan vòlè pou w al chache. Se bon moun pou w al chache k kapab itil ou, ki kapab ede w. Paske mwen menm, antanke nyès mwen ye, m te pase mizè avè w, mwen p ap dakò pou w ap mal viv demen. Mwen tande granmoun lontan yo di yon pwovèb, yo di bouch granmoun santi, pawòl granmoun pa janm santi. Si ou konnen ou p ap tande sa m di w yo, ou al fè rankont avèk nenpòt moun, demen si Dye vle ou ka regrèt. Oubyen demen si Dye vle ou ka di ou te fè yon move chwa. Nan lavi a nou toujou ap pa pran tèt nou epi lè nou fè move chwa, n ap di konsa se nou, se moun ki lakòz. Se yon bon paran nou pa t genyen ki ba nou konsèy. Mwen m toujou pre la pou m ba ou nenpòt konsèy ki kapab bon pou ou. E tou pandan w lakay mwen an la, menm ke w Pòtoprens, m ap toujou kapab pwoteje w, m ap toujou ka ba w konsèy. E kenbe tèt ou antanke jèn moun, antanke jèn fanm. M konnen nou menm lè nou jèn fanm, bagay moun pa ka pale avèk nou. Nou toujou pran pòz, nou gran limena, bagay, yon pakèt bagay. Men, Ou pale twòp granmoun, ebyen kite m pale non. M te byen bezwen fè sa, paske pa anyen m ap fè la. Li lè pou m ale, ban m kòb pou m ale jodi a. E te kòm si konsa, lè granmoun ap pale avè w konn jan w ap pale avèk granmoun. Men bagay la, kounya la, jan w ap pale avè m nan la, m pral mete w Pòtoprens. Kounya, e pa nan vil. Jodi a m bezwen ale. E pa nan vil li pou pral tonbe. Jodi a, jodi a. Jodi a w bezwen ale. Se mwen k ap voye w Pòtoprens. Se mwen granmoun kay la m ye, se sou kont mwen w ye. Mwen menm k ap voye w Pòtoprens. M pa ka rete la ankò, m pa ka rete la ankò. E si m pa di w, e si m pa di w ale, a kiyès ou ta prale? M anvi manje alèz, m anvi manje byen pou m ap bwè byen. M konnen. La pa fè m byen. Ou menm sèl mayi moulen w ap ban m bouyi chak jou wi, imajine w. Mayi moulen chak jou, mayi moulen chak jou. Oh, timoun. E pa moun mòn ou ye. Depi lè w konn avè l konsa ou gentan anvi manje tout kalite manje. Ebyen m anvi eklere tou mwen menm. E kalmason w ap eklere a? M pa konnen. Sonje m di w ankò m ap voye w lavil se pa pou w fè yon pakèt bagay. M ap voye w lavil, m ap voye w lavil kòm mwen menm isi a la pwodyab lavi pa tonbe, e travay la tè pa bay. Si se prete w kay prete jodi a prete kòb ban m. Depi maten wi. Li deja dòmi, li deja dòmi talè. Li leve konsa nan kabann lap leve rele mwen li di se li pa. Kòm m te vann yon ti bèf, m pral gade pou m wè si m jwenn kòb la ba w. E pa menm pou lajan menm m te vann li. Kòm m bezwen w ale, paske isi a pa gen anyen, m pral pran ti bèf, m pral pran kòb ti bèf la m ba ou pou w ale. Men, lè w rive, tande tout sa m di w yo. Mache sou konsèy m ba ou yo. Aprè sa, w ap fè yon move chwa wi. Si w pa koute m, w ap fè yon move chwa nan lavi w. Ebyen, de kòb la wi. E de kòb la, paske m te byen anvi ale. Ou mete m cho twòp. M di w konsa se mwen k ap ba ou l. Ou pa sipoze mete m cho konsa. Lè nou menm nou jèn granmoun pale avèk nou, yo pa tande fò w ta. Pou m di bagay sa. Kote w ye la Black? W ap rele m sè ou fin gate kòb la. Ebyen se sè m ou ye. Non menm sè ou gate kòb la mal sa fè mal wi. Kilè manman m te di l ap vini? M te fè nèg men m pa m te vle pou misye te ka vin travay nan kay la avèk nou men jan misye te pale a misye te oblije ke misye pa t pou sa li. Bon mwen li bon m te byen m byen anvi pou m gen yon ti zanmi avè m tou paske lè m nan kay la la m pa alèz paske m pa jwenn ti parèy mwen pou m pale bagay sa. Vrèman vrèman sè. Ou pa wè sou kay ti dam nan li ka vin tout tan. Ah pitit, ti dam sa vre li te di li tap vini vrèman, li tap soti andeyò pou li te vin lekòl la, vin la, m ta byen kontan paske mwen son moun ki kèk pafwa m konn leve m pa santi m ta fè manje, m pa santi m ta netwaye. Oh, telefòn nan ap sone sèm. An palan de sa, e pa li menm kap rele la? Li menm, ah men apèl la gentan koupe. Ti dam nan wi. Wè. Genlè nou pral delivre cheri paske men sa w fè ou pral soti deyò ou pa chè kèk ti bagay? M pa gen minit telefòn nan genlè mwen pral soti pou m mete minit apre sa ma rele. Men sa n ap fè. M pral soti m pral nan lari a kote yon zanmi epi an soti m lè w ap vin lakay la w fè m konnen. Enben ok pa gen pwoblèm. Men si ke ou soti nan lari a w achte bagay pou nou fè manje paske m pa gen anyen nan men m non sè m. M pral tcheke bagay ou konnen. N ap oblije lè mwen m voye n ap fè lòt bagay. W ap konte chèz yo? Chak kan m ale pou m al pale ansanm avèk ti dam nan, m ap pran move atak nan men paran. Waw, m pa ka fè anyen nan ka sa. Nan ka sa, m ap fè yon desann anba kòm paran ti dam nan te vin voye kou sou mwen, m ap fè yon jan jis pou m wè si m te kapab wè yon kazèk. Se yon lè m ta pran yon bèf nan bèf a li pou m vann wi. Mwen tonton m ap chita. Genlè tonton m pran pou enbesil. Non tonton m pa ka pran pou enbesil non. M pa ka pran pou enbesil. Se sa m ta fè la genlè m ta monte wi. Oh! Oh oh! W ap fè anpil zanmi nan Pòtoprens wi. Wouch, m pral gen anpil nèg tou wi. Hey! Ade a pa t regle anyen pou mwen tou non. M pral gen anpil zanmi. Hey! Disko se pa pale. Ou poko jwenn li? M rayi timoun enmègdan konsa. M santi m pa ka ret ankò. Tout lasent jounen, kenbe on liv, anyen m pa t ap fè, rete la chita m pa ka sòti. Kote w? Sèlman ase, ou konn sa m ap di w? Pa bliye. Se manman w avèk papa m ou kite yo nan men m depi w timoun. Kounye a la m wè w rive yon lè w demwazèl. Sèlman m ap voye w Pòtoprens. Men gade, yon ti bèf m sot vann la a, m pa menm vann li pou kòb menm. Ti kòb la m te gen la m ap ba ou l pou w ale. Sèlman lè w rive, m tande y ap pale de bagay amèl, yon anèl, m pa konn kòman se amèl, epi m tande gen yon lòt grenn dèyè do l ki rele souwit konsa m pa konnen. Sèlman veye kò avèk nèg sa yo. Paske m tande kot nèg sa yo pase, solèy pa leve, pa leve. Kote yo pase, dekale yo dekale la yo ale. Sèlman veye kò w. M ap voye w Pòtoprens, sèlman veye kò w pou w pa kwaze avèk anèl sa a m tande y ap di m nan. Paske m tande gen yon lòt towo ankò ki dèyè l ki rele souwit. Veye kò w avèk yo. Antoulèka, m ap ba w ti kòb la pou w ale. Men m ap konnen w ap Pòtoprens, m ap toujou voye je sou ou epi m ap toujou rele w tou nan telefòn. M ap mande vwazinaj yo kèk minwit nan telefòn pou m kapab toujou mande w kòman w ye. Dakò? Chita pou w ban m ti kòb la non. Fò w pale konsa, oh oh. Ale wè wi. E pou kou sere kò w konsa pou kontwole ti kòb la. Sa w ap gade? Tann mwen pou m ba w sa w ap gade. Sa w bezwen kontwole l, ban mwen. Ayayay! Men vin pale men jwèt la kote l ye goumen. M ap ba w dòmi wi. Yo gen defo depi yo granmoun konsa. Lè k ap kouri granmoun. Ay, li toujou sou sa. M ava pa sou sa. Men ti kòb la m ba ou a. Sa ta fè li toujou ban mwen. Ou rape l nan men m? Mèsi. M ale wi, men prepare m. Ou tande tout sa m di w yo? Wi, wi, m konprann ou, m konprann. Al prepare w. Epi depi w rive Pòtoprens, e fè yon minit telefòn pou w kapab rele m. Kounye a tout kòb sa ou t ap prepare la, ou t ap kontwole la, epi sa w ban m? Ou te wè l. On ti bèf m al vann anba lavil la, yo pa menm ban m kòb pou li non. E rès la w sere a? Ou te wè m sere rès? Ebyen ou pa konnen mwen menm. Ebyen tonton mèsi wi, mèsi. Men prepare rad mwen wi pou m ale yon fwa. Ebyen al prepare w, al prepare w pou w ale. Men depi w rive anba lavil la, rele, pou yon minit telefòn ou rele m wi. M ap tann ou. M pral byen fè l, mèsi wi. Ou pa tande, ou pral byen fè l. Men sèlman m ap pran nouvèl ou tou, bat pou w pa fè yon move chwa. Mesye, demwazèl la te byen itil mwen la wi men kòm vrèman vre andeyò a la pa bay anyen podyab. Bon men lapli pa tonbe, ti bèf yo fin mouri, ti kochon yo mouri, pa gen anyen, moun pa gen espwa sou okenn bagay. M oblije voye l, men se pa sa m te kapab fè non, depi piti nan men m la, depi tou piti ap leve nan men m la. Se pa anyen li fè m, okontrè men, kòm lavi a di, moun pa ka chache lavi yon sèl kote, m voye l lavil kanmenm. Men, bon m ap fè yon fason tou, m ap pran repons li. Paske m konnen lè li rive lavil la, li pral lage kò tèt li nan libètinaj, li pral fè yon pakèt de seri de bagay ki pa voksal nan figi moun. Bon mwen, m ap pare tann li. Bon, wè, m poko konn Pòtoprens, men pou li m ap konn Pòtoprens. Paske si m ta tande ale nan yon pakèt bagay sal, Li pa kenbe tèt li, bon mwen m ap fè l kite. Konprann? Paske m renmen bay yon timoun konsèy pou li pran nan konsèy la pou li tande kisa m di l. Paske. Tonton! Tonton! M reponn. M fini wi. A men ale non, m pa t gentan pale avè w deja, m pa t gentan ba w kòb la. Wi ok. Nou toujou ap fè bouch granmoun pale. M ap kite w wi. Ou p ap sonje m? Ah pitit mwen, m ap vrèman sonje w paske ou pa t konn fè m anyen ki mal. Men kòz move lavi fè m voye w Pòtoprens. Antoulèka, m ap sonje w. Men kòm m ap toujou chache jwenn ou pou m pale, mande pou ou. Antoulèka, ou konnen pou m kapab sonje w, bagay, m wè gwo bagay ki nan men moun yo ap pase men an, yon telefòn ki bagay sa yo m pa konn non yo. Tablèt. Ok. I kwè pa tablèt yo manje a? Non, tablèt, yon telefòn. Paske ou konnen m konnen i gon tablèt yo manje. Gade, si w jwenn li voye bay tonton w paske pou tonton w ka ekri w. Paske ou konn depi w piti. M ap pase mizè avè w. Manman w mouri, papa w mouri kite w nan men m piti. M ap pase mizè avè w. Ou pa bezwen enkyete w, mwen m ap pote l ba w. Depi w jwenn tablèt, tablèt ou di? Ahan, tablèt li rele. Men i konn m p ap jwenn li, se paske m konnen. Nouvo stil telefòn yo ki Ah, men ok. Voye pou tonton. Ok, m ale wi tonton. Dakò, pa gen pwoblèm. M ale. M ale, m ap sonje w wi. Ah, men ok. Men poko, e ou menm kòman w aji ansanm avè l paske m tande non lajounen kòm lannwit. Monchè kazèk la ou tande non m lajounen kòm lannwit vre. Mwen konnen m kòmanse granmoun m kòmanse aje m kòmanse antre nan laj. Ti gason an ap enmègde m m pa ka fè anyen pou li. Bon, on granmoun tankou m pou m al goumen avèk ti gason sa. Y ap touye m kazèk la, m pa ka goumen avè l. Kòm ou la sou katye a m ta renmen ou mete on fren nan bagay la. Antanke granmoun pou mete yon lòd nan dezòd paske si m pa si w pa mete yon lòd nan dezòd antanke granmoun nan katye a monchè m p ap ba w manti ti jennonm nan ap fin avè m. Ok ok. Kòman w rele? Non Kendy m rele. Kendy? Ton Kendy. Ton Kendy? Wi. E e ekri non. Ekri. Ou pa konn ekri? Epi n ap fè enbesil konsa sou katye a nou pa konn lè nou gen pwoblèm se mwen pou nou rele? Kòman Kendy a ekri? Epa wap mandem koze. Ekri Kendy lepè. Non, m konn tande granmoun lontan yo di konsa lè w pa konn ekri ou sou si m fon kwa li pap bon. Wi. Kendy? Kendy. Kisa ankò? San pitye. San pitye, ou tande non? Non sa e gran papa m ki te ban m non an, m pa konn anyen de li. Kendy san pitye. Kendy san pitye. Men, kazèk la, ban m di w yon ti bagay. Fò w pran non jennonm nan tou paske m gen dwa, mwen, m gen dwa kouche lakay la konsa ke jennonm nan touye m wi. Mele. Papa Bondye. Lepè, ban m di w yon bagay. W ap wè jodi a, si m ta va wè w, papye sa a kenbe l. Si m ta va wè w tounen isi ankò, wè. Pran kò w la, tande! M a mete w la. Mwen konn se granmoun li ye monchè, m pa ka pran prizon. Lepè, ale. Ou mèt ale. M fin, m fin avè w, ale. E m wè yon pakèt bagay nwa, bagay ble nan papye a. Sa k nan papye a konsa? Ayayay, lepè, ale! Fè wout ou. Ou vle m mete w la? Men antoulèka, m ale tande kazèk. Ey, kanpe! Ban m di w yon bagay. Bat pou w pa vann yon tèt bèf pou dedomaje m pou pale w fè m pale anpil la, tande! Woy! Kounye a pou m al koupe youn nan tèt bèf mwen yo pou m vann kazèk la. Kazèk! Se mwen kazèk. Sa m di, se sa! Fè wout ou! Kounye a la, m gen yon bèf pou m al koupe tèt li pou m vann. Ayayay, sa m di w? Èske w vle rete la? Non, anben m ale, m pa vle rete la, m ale. Fò m fè move san pou granmesi. Alon pati peyizan papa. Ayisyen, depi w wè ayisyen twò byen, yo santi yo twò alèz pou y ap chache pwoblèm.